Ki lè w santi w renmen? Kisa k renmen pou ou? M pa konn si sa m resanti nan moman an m ka eksprime l. Ou mèt lage l. M byen di w wi, m pa konn si l ka eksprime. Paske sa k renmen pou mwen se sa m ap viv nan moman, se sa m santi nan moman an. And li, m pa, Ou pa konn wè de moun ki renmen tou? Ou pa konn wè yon modèl moun ou di m ta renmen tankou moun sa? Ok, ok, m ka gen egzanp manman m ak papa m. Manman m mouri kounya, men m ka wè kisa ki lanmou. Lanmou nan ti jès, lanmou nan abitid, lanmou nan konpreyansyon, lanmou nan pwojè, lanmou nan menm chemen, lanmou nan sere pou lòt la tou. Pa egzanp, ban m ba w egzanp trè kout. Men, eskize m, pandan w ap di sa, m ap met yon ti baton nan wou, men si w gen agiman w a defann tèt ou. Men si m konn kote m prale, m konn sa m vle, m ka fè l tout ti jès ou vle yo tou. Donk sa di, yo ka predefini.